Tattoo gang. Èske se film Tattoo gang. Tattoo sa yo cheap, papa. Tattoo cheap, Mesye dam la sosyete kòman nou ye? Byenvini sou Okam TV nan yon nouvèl sòti Okam TV News. Se toujou avèk menm plezi antre lakay ou pou n kapab prezante w tout enfòmasyon enpòtan k ap pase nan echemay la. Pran ti chèz ba w, chita epi enjoy. Premye nouvèl m pote pou jodi a gen pou wè avèk papa rap la Fantom. Ebyen semèn sa a, Fantom te fè yon live e ladan l li te pote yon repons klè e dirèk a Morvan ki se responsab mouvman bat bravo pou lajenès la. M ap voye yon mesaj bay Morvan. Ou se yon Ayisyen, make sure w pale sa w konnen man. Pa pale de moun nenpòt jan. Paske w pa konnen m. M pa konnen w tou, m pa ka di nenpòt bagay de ou. Nou gon respè, nou gon pwoblèm moun. Ou konn sa k pwoblèm moun nan? Paske m se Brezil ou se Ajantin, m fò. Komoit e ou l ye! Ou ka renmen sa w vle. Ou ka renmen sa w vle, kwè m. M ka renmen sa m vle. Men lè n kwaze, paske Ayisyen, nou pa Brezilyen, nou pa Ajanten men. Lè n kwaze, nou ka bay akolad, ekip nou pèdi, nou pèdi. Youn ka fawouche lòt, pa gen de ren goumen. Menm jan ou ka rayi Jovenel, m renmen Jovenel mwen menm. Ki p ap deranje. Sa e chwa w, e chwa m. Respekte chwa moun. Nan lavi m, m rekonesan paske Senyè fè yon pakèt bagay mwen sa e papa m. Madan Martelly, lè m te pran kouran, m te dwe 16 mil konbyen dola Jackson Hospital Miami. Senyè te bay 10 mil, madan Martelly te voye 6 mil e kèk, respè pou li. Sa pa vle di m esklav yo, m ba yo respè pou sa yo fè pou mwen. M pa gen dwa derespekte yo tou e m pa dwe yo tou non. Ou konprann sa m di an? M pa dwe yo tou non. Men m respekte moun ki fè m byen. M renmen manman m plis ke tout bagay sou latè. M renmen tout moun. M renmen moun ki panse, ki respekte tout moun. M renmen moun. Konn ekri. Men mwen menm m pa konn li, m pa konn ekri. M ka fè yon lekti. Yon lekti ou ka li yon bagay ou pa konprann sa w li a. Savoir lire, se konprann. Ou fin li sa w li a epi w konprann sa yo di w la. Se sa fè anpil nan nou siy arèt mò nou. Make sure pou y ap nou la n ap tann yo mete nou anfas menm moun ki ap goumen pou nou. Nou goumen a menm moun k ap goumen pou nou. Si m te gen foli m te ka al ret Petyonvil. M gen kòb m al ret Petyonvil. M te gen kòb m mache nenpòt chato m vle Ayiti. E m genyen l toujou. Nou pran nan Nikola m chita m ap drive. Lè nou wè m nan Nikola nou di m se yon atis sal, yon atis kokorat. M al Site Solèy m al jwe pou yo grapyay. M al Lasalin m al jwe grapyay. M al Fòtouwon m al jwe grapyay. Non man. Petyonvil yo pa envite Fantom because Fantom ap ouvri je moun. Fantom ap bay verite twòp. Yo pap envite m. Fantom son moun fou se sa yo fè nou konnen. Fantom son kaka kleren. Wi m bwè kleren. Kòm m pa bwè kleren. Ki moun ki pa bwè kleren Ayiti? Bon e komès sa k mache plis an Ayiti? Kleren, sigarèt, manje. Men manje a e fò w gen kòb pou w manje. Manje a li mwens ke ou ka gen 10 goud ou prefere w pran yon boutèy a yon kèp asosi pou l avè l. Paske 10 goud pa ka achte manje Ayiti. Kounye a la pou m oblije Nan pye travay mwen pou n fè epòl mwen bagay kounye a e la m vini Sendomeng ka yon kote yon kote nan nou fè 25 an ap okipe epi nou pi sal pase l epi ayisyen lè yo la yo pa pale kreyòl la voye espanyòl mwen m pa pale espanyòl menm yo gen dwa yo tou pou sa se paske yo fè tout tan yo la e lang nan yo oblije pale. Nou bliye pwòp tèt nou, nou bliye sa nou ye, nou bliye kilti nou, nou bliye koutim nou, nou bliye mès nou, nou bliye volonte nou, nou bliye zansèt nou yo te goumen pou nou. Mwen m just pale jan w wè m pale a. Geto m yo, konbyen nèg geto yo di m e gang m ye, gang mwen yo geto m yo fon poze, bay Ayiti fon ti avanse. Gouvènman an jere byen. 509, Nèg nou k nan lari a n ap defann dwa nou wi, men n pa dwe ap goumen avèk moun k ap defann dwa yo tou paske lè yo voye lòt polisye nan lari a e paske l nan grangou tou k fè l al travay. El pa bezwen anfas nou. Nou menm nou pa dwe anfas polisye parèy nou. Nèg geto yo fon poze. 509, manifeste men pa kite kòb ap mete nou deyò pou nou manifeste. Goumen pou dwa pa nou. E moun k ap goumen pou n ap goumen pou yo, lè yo fin peye nou, nou fin goumen pou yo, lè yo vin nan pouvwa yo pa y ap bliye nou demen. Y ap bliye nou wi. Ann kite Ayiti mache mesye. M nan mawon, yon nèg ki nan mawon, entèpòl gen entèpòl yo ta mete dèyè m. Èpòt m pase yo ta arete m èpòt. Yo pa arete m. E pa parenn a marenn m ye ni bò simityè a m rete wi. Bò simityè a m rete. Men m gon travay m te fè k fè m gon respè. Lè m pa t rele mesye Fantom, nou sonje baton m pran nan men moun, kout baton, figi m anfle, yo krabinen m tout tan. Men kounye a e mesye Fantom. Antouka big up a tout fanatik Fantom. Bagay sa te anndan m lontan pou m pale yo, m pale yo. Dezyèm news pote pou jodi a gen pou wè avèk ex fiyanse Rutshelle Guillaume nan. Ebyen ta sanble misye geri aparaman e nou mèt kè l kontan e aparaman li trè byen akonpanye. Ki koulè m renmen cheri? Ki koulè? M renmen wouj. Renmen wouj? M renmen blan. So, sa k fè bouch ou wouj jodi a? Non, sa se woz, se pa wouj. Bon, si w vle mete wouj pou ou, m ap mete l. Si w pi renmen wouj. Yo! Okay. Fix, let me fix. Fix me, baby. Okay, okay, fix me. Epi pisin nan, lè moun e pati pisin nan ap nan premye etaj, epi l ap gen dezyèm etaj la, jan m vle lè moun lè w ap soti deyò, w ap rantre sou dezyèm etaj la. Men lè w gade anba, w ap wè pisin nan anba. Epi pou desann mach eskalye an, oswa elevator, pou desann anba. But, anndan pisin nan, l ap gen kori make anndan pisin nan. Wouch! Kounye a kesyon pa m pou ou. Èske w dakò avèk deklarasyon Fantom yo? Fè m pa w dopinyon w anba nan kòmantè yo. Antouka sou bò pa m, m dakò 100% avèk mesaj lapè ke Fantom voye bay geto yo, bay nèg ki gen zam yo, nèg ki ap destabilize peyi an. Nou panse moman pwopis kounye a pou nèg yo pran yon poz. Pa bliye like video sa si w renmen l. Abone w konsa w pap janm rate yon nou poste. Pataje l plis moun va wè l. E san plis bagay pou m ajoute,